Abòne. An anglè yo di subscribe. Kòman nou ye? M ap di nou byenveni sou chanèl Koze Mond lan, chanèl peyi a, chanèl manman Penmba a. E m ap di nou, enfòmasyon ke m pote pou nou jounen jodi a, kote ke mwen kwaze avèk yon jèn gason ki pran plezi ap bo manman, ap fè lanmou avèk manman l nan yon pozisyon ki pa nan lòd sosyete a. M ap di nou ke videyo sa, m pa ka gade l paske li pa fè m byen. Mwen menm, si m gen yon frè, m p ap aksepte pou l bo manman m nan fason ke jèn gason sa bo manman l lan. Whatever moun li ta ye a, m espere ke nou p ap aksepte. E nou menm, n ava kite opinyon pa nou, mwen menm se opinyon pa m, m p ap aksepte. M p ap aksepte paske sa yon ti jan biza, paske yon jèn gason majè konsa, sa yon ti jan biza. E omwen se te yon timoun, m te kapab di sa, se ta yon plezi, yon lanmou, èske w konprann? Yon jèn gason ka gen yon lanmou pou manman l, men nan pozisyon sa, nan fason sa m wè videyo a, mwen pa aksepte jès sa. Nou menm n ava kite deviz pa nou, kite kòmantè nou, pou nou di m sa nou panse. Ok, brèf, ann antre nan gran dosye pou jounen an. E gen anpil moun ki panse dosye asasina Jovenel Moïse lan kanpe. Gon pwovèb ki di, l'enquête se poursuit. E m p ap antre nan gran detay, m p ap antre pi lwen nan dosye sa, sèlman mwen t ap swiv yon repòtaj sou Sky FM, e m t ap swiv yon repòtaj, m ap eseye nou. Ok, ann ale. E konbyen kòb ke misyon Christian Aid bay Esaïe pou libere otaj yo? Paske efektivman, madam, mesye, Lanmò 100 jou te mande 1 milyon dola ameriken pa tèt de betay. Tout 17 misyonè yo libere, efektivman se konfime, gon lajan ki bay. Men, alò, men selon CNN, se pa, yo pa, kòb la pa rive 17 milyon, men yo peye kòb la. Yo peye kòb la. Kòb ki bay, men kòb la pa rive. Li pa rive, men, yo pa jwenn kòb yo te mande a, asavwa 17 milyon an. Wi, men gen milyon kanmenm. Gen ti kòb ki tonbe. Non, gen milyon. Jodi a e fèt Israël Jacques Cantave, wi. Ok. Israël Jacques Cantave. Ban m tou salye Maxime. Salye. Kòb la pa rive, kòb la pa rive 17 milyon, men m p ap ba w manti, li p ap 100 mil dola, non. Li p ap? Li p ap 100 mil dola. Non, yo di men 3 milyon. Gen milyon kanmenm. Yo di men 3 milyon. Li ka 3 milyon dola. Yo di men 3 milyon. Yè gon moun Washington ki di men 3 milyon. Yè m pale avèk yon moun Washington, li di m se 3 milyon. On grenn kout filè nèg yo fè 3 milyon. M pale avèk yon moun Washington, ki di 3 milyon dola. Li deklare m se 3 milyon dola. Men li klè ke gen ranson ki bay, gen lajan ki bay pou libere donk 17 misyonè. Men sa te klè. Lanmò 100 jou. Wi, li te klè. Men se sa n t ap di yè maten. M pa di yo ba l fo kòb. Ou wè, se lè n fin pale yè maten, ou tande CNN la gen enfòmasyon. Ah, wi, wi, se lè nou fin pale yè maten. Èske yo pa peye lwaye? Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Èske yo pa peye lwaye? Lè n fin pale yè maten, CNN bay enfòmasyon. E m konnen nèg yo pa pran kòb lwaye a. Eben, eben. Kanmenm. Donk li ka nan 3 milyon dola konsa. Li ka 3 milyon dola. Ok, men kòb la pa rive 17 milyon dola. Non, li pa rive 17 milyon dola, men li ka 3 milyon dola. Antouka, ce qu'il faut retenir, madame, monsieur, c'est que pour les 17 missionnaires, ok, ils ont été libérés contre rançon. Alò, Lanmò 100 jou, fon ti kanpe sou kidnapping nan mwen, silteplè. Men l pa 17 milyon. Ou gen ti bagay nan men w la pou òganize w. Ah, m gen kòb nan men la pou nan. Ok, Lanmò, Lanmò, fon ti kanpe, silvouplè. Tanpri frè m, fon ti kanpe. A 1 milyon n ap pale la, wi. Non, tanpri, tanpri Lanmò, Lanmò, fon ti kanpe sou bagay la. Kite moun yo fon ti al enjoy yo Sendomeng. Pase sou wout la. Fon ti ba yo vag. Tanpri Lanmò. Ok, ok frè m. Misye gon bèl kòb nan men l la, wi. Misye gen bagay nan men l, monchè. Donk fò l ta ba yon brek la nan semèn nan. Non, mande l, maten depa mande yon ti brek. Ban nou, menm jan wè Ti Lapli, Ou ba yon trèv la. Yo ba yon trèv la. Wi. Nou te mande trèv la, nou te mande trèv la, donk yo ban trèv la pou fèt la. Bay moun yo yon ti chans pou nou. Lanmò! Lanmò! Ban nou ti chans silvouplè. Tanpri. Ban nou ti trèv la kanmenm. Ban nou ti trèv Lanmò. Jiska 6 janvye. Wi, omwen. Oubyen aprè kanaval. Nou konnen w se djentlemen, Lanmò. Non, se nou kanpe nèt tou. Djentlemen, m konnen w djentlemen wi. Ou gen ti bagay nan men w. E bon flannè w, ou gen la. Ou rich anpil. E bon flannè w. On ti grimo wi, on ti grimo wi. Misye, misye, On ti grimo wi. E pa de bagay chèk pa sou misye non. Se ki bagay chèk sou li Nathalie a pa. On ti grimo li ye. Bon, nèg la klè wi. Nèg la klè wi. Wi. Di l se bon. Kòman? E pou di sa, fè chèf la. Wi, men, men. Talè pa leve sa, aprè sa, tande, jis pou ka nou komite. Tande, mon frè. Talè nèg pa kidnape w, jis pou ka, tande, jis pou ka douko. Kon fin douko clean, kon fin douko clean, yo voye. Ale. Jis pou sa, wi. Pou pa di sa, mon frè. Ok. Lanmò, ba nou trèv la, ba nou trèv la, Lanmò. Lanmò, kenbe la, nou kwè nan ou, nou kwè M salye ekip yo, Kasò Frè a k ap swiv nou la. Trè byen, donk, fò m pale avèk Yo ka wi la jodi a la trè enpòtan ok. Fò pale wi. Nan fò pale wi nou gen bagay enpòtan. Gen bagay serye pou pale. Lajan rèd M pa ka konprann ou nan mèt la. Yo ka fè pa m wi. Gran tèt lajan. Ok bon. Yo di nou pa konn kòb. Laprès ayisyèn pa konn kòb. Non, nou pa konn kòb. Laprès ayisyèn pa konn kòb. New York Times konn kòb. Nou pa konn lajan. New York Times konn kòb. E pa de kòb non. Ayayay. Alò konsa ki di a madanm mesye. Nèg yo pa met kòb la atè Ayiti a. Non. Yo mete l deyò. Deyò. Ann ale. Ayiti politik. Mezanmi. Gason pa kanpe. Mezanmi. Mèt frape. Ah, ouvè kò w louko. Hey. Kòman? Si te nou ta di, oh wi, machann mikwo. Mezanmi. Eh, machann mikwo. Lajan yo bay yo wi. Men nou pa ka di se lajan yo bay New York Times tou pou sòti atik la. Nou pa ka di sa. Ayiti politik. Dosye asasina du président Jovenel Moïse. L'ancien Premier ministre Laurent Lamothe est-il prêt à affronter jusqu'au bout l'équipe de l'ancien président Joseph Michel Martelly? Abòne, an anglè yo di subscribe.